Hello, bonjou, bonswa, sa se zanmi paw Ana, fanmi paw Ana ki tounen nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou. Depi nou wè Ana tounen nan kay la, li pote bon bagay pou nou. M konnen nou chita sou ti chèz ba nou nan kay la, nap tann Ana. Nouvo videyo mwen pote pou nou jodi a, mwen genyen 2 bèl nyès mwen yo ki deside pou pote yon bèl videyo pou nou, paske m fè tout lòt videyo, yo di se timoun yo, timoun yo menm. E yo menm, yo pap jwenn anyen, ebyen yo te deside pou yo pote bèl videyo sa, pou yo moutre timoun yo kòman pou yo fè slime. Nou konnen slime nan, timoun yo jwe avèk slime, son bagay yo fè, yo kapab detire l, yo voye l anlè, yo jwe l ansanm avèk li. Yo deside fè l pou yo montre lòt timoun kòman pou yo fè slime. So, slime nan tou e prèske menm jan avèk pat a modle, timoun yo jwe ak pat a modle pou yo fè ti tonton, ti machin. So, yo pral moutre nou kòman yo fè slime. So, m mande w tanpri silvouplè, apresye timoun yo, ba yo on like, like, kite yon comment si nou ta renmen wè yo nan yon bèl dans, paske yo konn danse tou. Si nou ta renmen wè 2 bèl nyès mwen yo k ap danse, kite yon comment anba videyo a, apresye yo, ankouraje yo, kite yon like, fè lòt timoun gade videyo a pou mwen silvouplè. An nou swiv avèk yo pou nou wè kòman bèl videyo sa pral pase avèk 2 demwazèl mwen yo, se Shnaïka e Neisha. So, an nou gade ansanm avèk yo. Kite yon comment, yo sanble avèk matant yo. 2 bèl pitit, yo sanble avèk matant yo. Yo pa sanble a manman yo ditou ditou. Tout sa yo pran yo kot matant yo. Se la n ap kite nou zanmi m yo. An nou swiv avèk yo pou nou wè bèl videyo sa. Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. En tout cas, nous ça va. Alors aujourd'hui, on va faire du slime. Comme, si vous savez pas c'est quoi le slime, alors le slime, c'est un slime qui peut s'étirer comme de la pâte à modeler. On peut l'étirer, mais ça se casse pas. Alors, pour le slime, il faut de la colle, il faut du borax et il faut des paillettes. Alors, pour le slime, on commence par la colle. On commence par mettre la colle. Aussi, on peut ouvrir le bouchon aussi. C'est pas trop facile à mettre. Je vais en mettre un peu. C'est bon. Puis après, on va mettre des paillettes. On peut choisir n'importe paillettes. Alors, il y a du doré, du jaune, il y a du bleu, du rouge et du vert. Alors, moi, je vais prendre le rouge. Je vais en mettre un tout petit peu. Et voilà. Aussi, on peut mélanger les couleurs. Je vais mélanger là. Pas trop. Il n'y a pas assez de rouge. Et aussi, quand vous faites le slime, après, il faut vous laver les mains. Oui, c'est vrai, il faut surtout se laver les mains. Il faut pas. Si vous n'avez pas lavé vos mains et que vous mangez, je sais pas quoi, ben, vous pouvez mourir. Parce que la colle, c'est pas bon. Bon, là, ça fond rien. Maintenant, on va mettre le borax. Je vais mettre des petites gouttes. Et voilà. Ça fond. Ouais, ça va. Ça y est, j'ai mis mon borax. Maintenant, je commence à mélanger. Ça fond encore. Oui, il faut surtout mélanger aussi. Là, j'ai mis quelques couleurs, j'ai mélangé. J'ai mis du rouge et du doré, qui est environ du jaune. Est-ce que tu... Alors, là, ça prend forme. Je vais mettre un petit peu de borax. à se décoller. Une fois que ça sera décollé, ça fera le vrai slime. Là, mon slime, il n'a pas trop de couleur, mais ça prend forme, ça prend forme. Moi, ça va, ça prend forme. T'en en es où? Ah, je mets encore de l'eau. D'accord. Waouh. Il faut surtout respecter les règles du slime aussi. Je sais pas trop, mais là, ça devrait vraiment se décoller, mais bon. En espérant qu'il sera mieux, hein. Alors les amis, ce que je vous ai pas dit, c'est que moi, j'aime bien faire le slime, mais sauf que j'en ai jamais fait de toute ma vie. C'est notre première fois. Oui, on achète toujours, mais on C'est pas nous qui jamais fait. Oui. Là, c'est la première fois que je le fais et je suis trop contente. Moi aussi, j'ai peur. Ouais, là, ça commence à prendre forme. Mais je vais mettre un petit. Alors voilà le résultat. Si vous aimez faire le slime comme moi, mettez un pouce bleu en bas de la vidéo. Il en reste encore dans mon bol, mais je vais laisser encore parce que ça colle là-dedans. Alors, voilà. Regardez comment il s'étire bien. Il se casse même pas, mais il peut se casser de temps en temps. Alors j'étais très contente de faire cette petite vidéo avec vous. J'espère que je... Voilà, la vidéo est terminée. J'espère vous retrouver dans une autre vidéo. Bye bye. Ciao. Hey zanmi m yo, mwen tounen. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo a. Apresye timoun yo, kite yon like, kite yon share. Si w ta renmen wè yo ap danse, kite yon bèl comment, di m sa, m ap fè yo fè yon bèl videyo pou ou kote yo ap danse, paske yo konn danse tou. Malgre matant yo pa konn danse, men yo menm yo konn danse. Yo pran sa a yo pran kot manman yo. Manman yo konn leve pye yo. So, kite yon ti like pou timoun yo, yon ti share, share videyo a pou yo, subscribe sou chanèl la, n ap pote pi bèl bagay pou ou. Sonje m te di w gen pou fè rankont avèk tout fanmi an, sa vle di tout fanmi an ap parèt sou ou san w pa atann. Chita sou ti chèz ba w, tann fanmi an, nou tout ap vini sou ou, paske nan chanèl sa n ap jwenn tout bagay, n ap jwenn tout bagay, n ap jwenn yon ti kal nan tout bagay, n ap pote tout anbyans pou ou, ki pou fè ou ri, ki pou fè w, ki pou aprann ou pou konnen yon bagay. Nou konnen Natural Ana ap travay pou nou pou l pote bon bagay, ap panse pou nou de jou an jou. So, kite yon ti comment pou timoun yo, apresye yo. Se te zanmi pa w Ana ki te la ansanm avèk nou zanmi m yo. Bye bye, à la prochaine! Nou konnen, m p ap kite nou ale konsa. Yon ti bizou.